gade. Depi w kwè l pa pran kòb yo la. Li twò piti gate toujou. Li twò piti. A bay bay twò piti, pwazon bay twò piti. Pwazon bay twò piti. Ou pa bezwen konnen. Ou di dlo. Ou pa plen dlo. Ou pa plen dlo. Ah non, mwen, wi, fò yo mete yon ti bagay pou ou lejèman. Wè, se vre. Ou te konnen, ou te konnen, ou te konnen ki jan li danjere. E mwen k ap fè l pou ou. Rete. Bay sa gen bagay dyabolik nan li mesye. Sa pa dlo, rete wi. Sa pa dlo. Oh, sa ye. Non, li pa dlo. Sa ye. Ay, se sa. Oh, sa ye. Oh, depi dlo pou soti. Non, wè, misye kase, misye kase vè a. Misye kase vè sa. Non, non, non. Nou live nan barbershop la, e gon bòkò, gon bòkò ki di depi yon moun grate zong li, depi yon moun grate zong li, li mete dlo nan li, l ap mouri, l ap mouri. Ou di vide dlo la pou wè sa di la. Se moman fè bagay pou sa l di la. E pa dlo di galon, mete dlo, ou pa ka, e pa mete dlo. Wè, patnè sa ki a chapo nwa la, se yon yon bòkò, yo di depi grate zong ou, zong sa yo, depi w grate, ou vide ti gout dlo nan l ou bwè l, se yon pwazon li ye, w ap mouri. Se nou la, barbershop la nan All Stars Barbershop 150 North East 6e Avenue. So nou ta renmen wè mirak sa. Nou ta renmen wè mirak sa. So. Se menm jan papa di w kann nan tou son pwazon. Pwazon son pwazon, e gen jan pou fè. Nèg yo panse pwazon. Tout bagay ki jan pou wè. Tout bagay ki tou plen dlo. Menm ap mete dlo ladan la, l ap chwazi. W ap bay plen dlo. Tout bagay gon jan, mesye, lè w ap fè yon manje, se pa gon kantite dlo pou mete. Tout sa w ap fè gon kantite. Bon, ou pa di sa. Ebyen non, e mwen k ap fè l pou ou, e mwen k ap ba w. Ebyen kounya la ou gon priyè, w ap prete fiyèl nèg la avèk yon priyè. E gratis pou m ta bay ba w li. Se menm jan kann nan. Kann nan son pwazon li ye. Kann nan son pwazon li ye. Ebyen m ap mouri pou kann manje. Non, lè w manje po kann nan, avèk po kann nan son bagay li ye. Lè w grate l. Lè w grate l son pwazon li ye. Lè w manje avèk tout ma a, li vin pa pwazon. Nan mistik ou menm. Mwen pa mistik m ap pale w. M ap pale w syantifik, m pa mistik, m pa konn mistik. Gen moun ki te pale misye de mistik la. Gen moun ki te pale misye de mistik la. Pwazon pa mistik, tout bakteri. E pa sa m te di w, sa, jan w wè m di w la, avèk ti kal dlo sa. Mande pou ti, wè misye di m ti kal dlo sa. Bon m di w manti. Ok, men sa m ap fè pou w frè. Fè l lakay w pou kont ou, san moun pa la. Non, monchè, m fè l. Paske depi w touye tèt ou la, y ap vin jwenn ou tout. Ah, mwen m di nou m pa dakò pou n fè l la devan moun nan. Fè l lakay ou, non, fè l lakay ou. Fè, ok, fè eksperyans lan lakay ou pou kò w. A madanm ou a pitit w. La m pa t ap kite w pran, epi ou sa konnen m pa t ap kite w pran, paske m konnen nou tout ki la ap mache. Oh, mwen menm, nou pa vin fè kaka nou devan m nan la. Gade, nou tout ap mache. Ou wè sa k gen la, ou wè sa k gen la, tonnè kraze m. Mwen menm ti Manno Bondye ki di w. Ou wè sa k gen la, kaka k ap fèt. Ou pa konprann? Ou kaka k ap fèt. Gen sa, bwè kleren, tande. Bwè kleren. Bwè kleren. Wè nan moman sa, nan moman sa, son sèl kote l ye. All Stars Barbershop li ye, 150 North East 6e Avenue. Nou te live, nou t ap asiste avèk yon gwo konkou la. Oh, sorry, sorry. Sorry, Mathias. Se sa li ye, e se sèl kote ou ka aprann tout bagay. Piske isi a se yon inivèsite. Wè, wè, wè. 72 pous li ye, tonton. Antouka, e kòman l te ye? Kòman l te ye? Ou vle konn kòman l te ye? Wè, kòman l te ye? Enben, kòman l te ye? Men kijan l te ye? Manno, kòman bagay yo te ye? Men kijan l te ye? Bagay la te yon bèl show. Epi, an senkyèm, kaka voye. Kaka voye. Men yo di yon kote depi gen bòkò, gen kleren, kaka ap toujou voye. Non men, ok, men gade, m pral di w bagay ki trè senp. Manno. E pou youn nan rezon, lè w wè mizisyen yo ap bwè kleren, yo toujou detone. Ok. Depi gen kleren ladan l, kaka ap toujou voye. Non, non. Depi gen bòkò, gen kleren, pa gen ason, pa gen tchatcha, kaka pral voye. Gade, ban m di nou, ou wè show sa, li fèt menm jou sa, chak wikenn. Epi met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou. All Stars Barbershop li ye, tonton. M ap bwè kleren, otomatikman m ap bwè kleren. Yo vin poze m kesyon la, kaka fèk voye. Ou konprann? Si se yo vin poze kesyon, kaka voye. Antouka, All Stars Barbershop, bon bagay. On bèl konkou, mesye, m pa t janm konnen depi w grate zong ou vide l yon ti dlo w ap mouri. Mesye, m konnen gen anpil moun ki manje anpil zong, moun sa yo ta Bon, bon, ou ka vire kamera sou misye, vire kamera sou misye. E se te yon reyèl plezi pou nou te resevwa w la, kounye a n ap di w kèt pak! Misye son nèg ki manje zong anpil, nèg sa w ap gade a. Ou wè mwen menm, ou wè mwen menm, m pa manje zong, m koupe zong. Ou konprann? Show a, m dakò. M dakò se show a gen idantite l. Men apwòch ou fè a pa benefik pou show a. Li kapab benefik pou ou. Paske ou son sèvitè. Ou t ap vann. Ou son spiritualité, ou son spirituel. Vann n ap vann, cheri. Wè la? Ou son ougan. Voici Fliv. Ke ou bezwen kliyan pou ki mache devan. Fon vire nan bò sa. Fon vire nan bò sa. Wè la, sa, nèg sa rele nèg bouki a. Men apwòch ou a son apwòch pwomosyonèl. Nèg bouki a. Nèg bouki a. We die! Non, gade, mesye. M pa tande, ou pa ka di pou, paske mwen pale w. Sa se after barbershop talk. M pa fè anyen pou fè deba la. M pa deba m ap di w kòman mwen m konprann li. Jan w konprann li, lè yon pastè, tande, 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 tande. Lè yon pastè vini, pastè ap pale de Jezi, li di w ke si ou konvèti, ou aksepte Bib la, ou aksepte Bondye kòm sovè pèsonèl ou, ou p ap janm grangou, ou p ap janm pase mizè. Kisa l fè? Li pa bezwen pale de li. Li pale de relijyon l. Li pale de relijyon. Men mwen lè m pale, m pale de la spiritualité. Tande. Men lè li pale de relijyon, ou menm ki tande mesaj la, si w ap aksepte mesaj ke pastè a fè a, ki kote ou prale? Ou prale nan legliz. Nan legliz, ou oblije legliz li. Kisa w ye? Se yon ougan. Men lè ke ou menm ou di ke si nou aksepte, nou konnen sa nou ye, nou kwè nan vodou, nou kwè nan sesi, nou kwè nan sela. Moun nan, ou vin konvèti moun nan kòm yon kwayan. Non, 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 ou fè yon erè la. Lè m di pou moun nan si m konn sa nou ye, pa di m di moun nan vin fè maji lakay mwen non. Woy, m pa di w di sa otomatikman, men endirèk. Tande pito non. Se pa di m di e fè maji lakay w lòt ougan tou. Non. Ou t ap pale, m ap di w. M ap di w mwen kijan l ye lè m di l. Ok, ou sot konprann li yon jan? Bon m di w mwen jan m konprann li lè m di l. Lè m di sa, m pale se pou yon pakèt inyoran, lè yo tande pale de vodou, yo gon sèl konsèp nan tèt yo. Konsèp la se dyaboli, se mechanste, se rayisman. Tande! M ap di w mwen menm, pase ou sot di, lè yon pastè kanpe li di pou nou aksepte Jezi, mwen kote w ap rive. Non, ou pa konprann. Jiska prezan ou vle defann ou, m p ap di anyen pou kulpabilize w. M ap di w kijan mwen menm m konprann li. Lè w di pou peyi a devlope se vodou. Si pastè a vini di pou peyi a devlope se lapriyè tou, kisa w pral di? Se yon kwayans li ye. Nou kounye a mwen lè pastè a di m ap di sou ki baz li chita. Li pral mande w sou ki baz ou chita tou. Paske vodou a se li ki te fè nou vin moun. Paske levanjil la Bondye se li ki bay lavi. Ki pèp? Tout pèp an jeneral se li ki bay lavi. Kounye a la ou menm kounye a ki gen konesans, sa i di a èske se pou ou ye? Kòman li pa pou nou an? Èske w dakò? Èske w fè istwa? Èske w pa fè istwa? Kounye a ban m poze. Kounye a n ap antre nan istwa monchè. Kounye a n ap pale ke moun dakò. Ban m poze nou kesyon. Kòman pastè. Se voudou ki te fè nou pran lendepandans. Bondye pa te la. Pou sa e pa Bondye ki te fè nou pran l. Bondye pa te la. Kesyon m poze w la. Ou t ap mande m ankò pou kisa Bondye fè pou nou. W ap fè yon dekantasyon de sa n ap pale a. Men sa w sot di. Si m ta pral di pastè a, kisa vodou fè pou mwen? Kounye a ou menm ou di Bondye bay lavi, m di ki Bondye bay lavi a. Li menm l ap di w kisa levanjil la fè pou li. Nou pral fè istwa kounye a. Chak bagay chita sou istwa. Vodou a, ougan oubyen whatever moun li ye a. Lè l ap adrese whatever sa l ap adrese a, l pa adrese Granmèt la. Granmèt la, men se pa Dye Bib la. Sa w pa konprann la. Non, nou konnen Bib la bay manti. Non, lè y adrese Granmèt la, kisa w konnen y adrese? Y adrese fòs de la nati. Ok, nou konnen Bib la. Men se pa sa Bib la bay la. Sa m vle di w se, mwen menm gen agiman pou m defann lwa m yo. Men gen agiman tou. Ki agiman gen? M pa konnen, m pa pastè, m pa etidye teyoloji. Yo pa gen agiman. Kòman w fè konnen? Gade, mesye, fò m pale ak yo. Gade, wè, wè, gade, gade. Èske w wè, èske w wè, èske w wè ideyoloji a? Non, m pa gaye. Pa gaye domino, kite domino a. Non, non, jwe, w pase? Èske w pase? M pa pase. Ebyen, ok, jwe. Tande sa m di w. Tande sa m di w. Mwen menm ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Si w vle m ap voye ba ou. M pa di w m pa konnen egzistans mistik. Je connais l'existence mystique. Mais je ne suis pas un croyant. Mwen menm, m un non croyant. Kòman w fè yon non croyant? M plis kwè nan syantifik. Tande sa m di w. M plis kwè nan syantifik. Ou kwè, ou kwè. Li bon kote, li bon just pa kwè nan. Mwen menm, men kisa m vle fè w konprann. Nou devan All Stars Barbershop. Sa se after yo fin shoote All Stars Barbershop. E nou gen yon ougan. E mesye a chapo nwa la se yon ougan ki ap moutre kòman se gras a vodou, gras a mistik ki fè nou te pran endepandans. E otan ke nou pa rekonèt vodou, otan ke nou pa E nou tout pa kwè nan vodou, nou tout pa fè vodou, e peyi sa p ap janm avanse. Antouka, nou devan All Stars Barbershop, wi, All Stars Barbershop, 150 20 North East 6e Avenue, se la nou ye menm. N ap gade after Barbershop Talk la fin choute. After Barbershop Talk fin choute. Li pa konnen sa yo. Li pa fè istorik. Kounya, lè yo desann, kisa w konnen blan fè? Blan pran nèg ki pi bouro yo, nèg ki pi djanm yo, li di yo, ok, vini m pale. Li di, wè, apati de jodi a, wè koulè nwa sa w wè, e pa nwa ankò, se blan. Bouro a di, non monchè, sa se, e nwa ye nwa m konnen depi nan depi Lafrik m konnen e nwa ye, w ap vin di m blan. Li di e blan, li rele bouro a, li fè yo pran yon premye nèg. Yon premye nèg ki strong, li pa pran nèg ki fèb la non. Yon lidè, yon lidè, ann di konsa. Li fè yo mare yo bay baton. Baton, sa se premye jou. Dezyèm jou, yo rele menm gwoup nèg sa yo ou konnen k ap dirije tout moun sa yo. Nou nan 150 20 North East 6e Avenue, All Stars, devan All Stars Barbershop la, pou tout fanatik Radio Télé Prince yo, nou live, n ap choute. Petèt yo pa choute nou la, nou la aprè, e nou te fin choute All Stars Barbershop Talk k ap pase sou YouTube e sou Facebook. Men after, toujou gon ti diskisyon. Wi, se diskisyon sa nou pote pou ou live la. Fanatik Radio Télé Prince yo, mwen panse sa vrèman yon bèl ti diskisyon. Papa di, pitanm sa se blan ye. Men pandan li di pitan li se blan ye a, men nan konsyans li kòm moun, li konnen se nwa li ye. Kounye a li mouri. Kounye a la, pandan li mouri, Pit la kounya la li rete a blan an nan tèt li. Men papa a pat pran blan an paske se te konsyan li te konsyan se blan non. Li te pran l paske li te oblije pran l pou l te gen lavi. Gen moun ki mouri tou. Gen nèg ki pat dakò se te blan ye. Gen k mouri men gen nèg ki fèb e pa tout nèg. Ann di wè la si y ap pran tout nèg la y ap ba nou chak 20 baton. Gen k ap rele sou 5, gen k ap rele sou 2, gen k ap rele sou 3, gen ki p ap rele menm. Gen nèg ki te dakò mouri paske yo di se nwa li ye e nwa m ap mouri avè l. Men sa k te dakò yo dakò se blan. Tout nèg sa yo vin fon piti yo tout mouri. Kounye a, tout jenerasyon k vini apre la ki koulè yo konnen? Tout jenerasyon k vini apre la ki koulè yo konnen? Wè, wè, sa nou mèt pase, nou mèt pase. Yo konnen blan. Paske papa yo. M leve non, m leve. Jan m di w la, ou konn kisa l ye, wè cho sa. Son cho gade, fò w gade l ou menm. Fò w gade l, fò w fout gade l. E mwen di sa, fò w fout gade l. Ay, si w pa gade l, w ap pèdi, w pa kenbe bagay nan men w. Met lanmou sou. Paske timoun pa ka kenbe sekrè, y ap fè yo pale. Papa a di yo se blan. Ebyen papa a vin mouri de jenerasyon an jenerasyon, n ap grandi avèk blan nan nou menm. Men an reyalite se nwa l ye. Kounye a mwen menm kounye a ki vin grandi, lè m al fè research, m al chèche, e pa di m di Jezi te egziste non, se te egziste pou mwen. E pa di m di, m pa di w, m pa fè l an tèm de kwayans, m fè l an tèm de rezilta m al chèche nan rasin mwen. E ban m sot esplike w byen byen la. Alò, atann, tann, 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 ou rezime istwa l'existence de Dieu, prezans, prèv egzistans de Dieu an fonksyon de istwa d'Ayiti? Men sa m vle di se de Dieu. Tout sa m vle di? Men sa m vle di. Men bon, bon, men sa m vle di. Tande, e pa sèl nou k pa gen Jezi a lakay nou, tande. Lè w fè, jan w pale a, ou fè, men sa m vle di w. Èske w te konnen se sèl pèp ki pase nan esklavaj ki gen Jezi lakay li? Al fè tout istwa w konnen gen. Ki pèp li ye? Tande, tande sa m di w wi. Al fè tout istwa w konnen. Se sèl pèp ki te pase nan esklavaj k ap gen Jezi lakay li. Ki pèp li ye? E pa sèl Ayisyen m di w non. M di w depi se yon pèp ki te sibi esklavaj, al gade pou wè ki sa l gen lakay li, l ap gen Jezi. Jezi pou pa fè revanj menm. Gade, lontan men kijan l te ye frè m, se te yon gè de relijyon. Se pa yon gè se mwen ki te pi bon ou ki te pi bon. Ki pèp ki pase nan esklavaj ki gen Jezi lakay li? An di egzanp, si Lachin se te yon peyi ki te pase nan esklavaj, li pa t ap gen Bouda. Ou sezi sa w di ankò. Ou di m Men sa m di w, tout pèp, tout pèp, tout nasyon ki te sibi esklavaj pa tèl nasyon, depi l te gen yon, w ap gen menm koutim avè l. Si chinwa yo se yo ki te vin Ayiti, ki te konn al pran nou kòm esklav mennen nou Ayiti, nou t ap gen boudis kòm relijyon. Wi, pou konn byen, pou konn mal. Tout nasyon ki pran yon lòt nasyon, ki bat li nan yon gè, lè l antre nan peyi w, li chanje idantite w. Li ba w pote non pa l, li ba w pote idantite l. Etazini pa t pase dan lesklavaj? Kiyès ki te, gade kiyès ki peyi ki te mete l ladan pou wè. W ap wè se kretyen yo ye. Kretyen yo ye, Angletè pa kretyen yo ye? Angletè pa kretyen non. Oh, sa yo ye? Sa yo ye bon e katolik, ale pou Angletè si w ap wè legliz katolik. Ale w ap wè legliz katolik. Yo gen. Etazini se pwotestantism. Men gade, wè, menm baz la. Se soti antre, misye p ap dakò sa m ap di la. Menm bagay la. Soti antre ye katolik avèk batis, se pa menm bagay la? Yo bay katolik. Kilè batis vin nèg? E la lòt jou, e la lòt jou la le krisyanis vin wi nèg. Se katolik, yon sèl relijyon ki te gen dan le mond wi. Se katolik, tande. E se King James ki pote l pa bò isi. Mwen men sa m eksplike w vre. Men sa m eksplike w. M pa fè diskisyon, m di w, ou di m yon bagay, m di w non. Egzanp, Lèzetazini pa swiv menm relijyon avèk Langletè. Ki relijyon Langletè? Le katolik. E ki isi pa gen, isi ki peyi, ki peyi k ap dirije isi? Le protestantisme. Ki peyi k ap dirije isi? Tande, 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 pa fè, pa fè pou fè. Nou pa fè, ban m di w, ban m di w. Tout peyi gen tout relijyon anndan l. E pa manti. Manti. Ou pa parèt an Kore di Nò pou jwenn yon relijyon ke pwostène devan papa l. Si w fè l, yo pa depi yo konnen y ap touye w. Nou pa fè anyen kòm gè, kòm gè de konesans. Non, paske an Angletè, an Angletè gen gen batis, gen katolik, gen batis. Ebyen, men tande, menm bagay yo. Nou pa fè nou pa fè diskisyon, nou pa fè deba. Men an Angletè, se katolik la ki primòdyal. Ni isi tou. Non, isi se pwotestan. Pwotestan pa janm pran kenn. Tande, pa fè bri. Mwen pi fò kote n ap di yo la se katolik ki ye. Katolik ki toujou te kò fè bagay. Menm isi. Le pape, tout tan pap la pa di yon bagay, anyen pa kò pa fèt. Dans le monde entier. Dans le monde entier. Grande puissance lan se le Pa bliye nou live devan All Stars Barbershop la. Nou live devan All Stars Barbershop. Se sa se ti diskisyon ki toujou genyen apre yo fin choute Barbershop Talk ki ap poste sou YouTube, sou paj Facebook la. All Stars Barbershop ki nan 150 20 North East 6e Avenue. Se la vrèman si yon moun bezwen fè cheve ou si w ka pran nan 786 306 10 84. E nou gen la yon ti diskisyon k ap fèt de sou kisa, kòman Ayiti kapab chanje. Gen anpil moun ki kwè se vodou k ap ka chanje Ayiti, e gen anpil moun tou ki kwè ke se legliz, levanjil, se adore Bondye k ap ka sove Ayiti. Mesye a chapo sa, se yon bòkò, se yon bòkò ki ap montre nou kijan se vodou an ki kapab, piske se vodou an k ban nou peyi an, piske kilti nou se vodou an fè pati kilti nou. Antouka, se yon diskisyon ki trè enteresan, n ap swiv, ann swiv toujou, e nou la toujou pou nou kapab wè kèk ti bagay k ap pase nan bèl diskisyon sa. Moun ki kolonize w la, se kilti w w ap toujou pran wi. Bagay li te byen. Ban m di nou ti bagay. Wè la, chak wikenn, e menm jan l toujou. Li pa lòt. Menm ti bagay sa. E Talk Barbershop fini, se menm ti diskisyon sa k fèt. Whatever sa w tande ki deplase a, pa pran l mal. Paske fòk nou pale. Fòk nou degaje konsyans nou. M ap big up tout moun k ap gade la yo. Mwen menm, Ti Manno Prodz, nou konn sa l ye deja. Gade, ann avanse. Pa gen kenn peyi ki ka evolye nan yon lòt sivilizasyon, lòt peyi. Peyi ki ka evolye nan yon lòt sivilizasyon, lòt peyi. Wi, kòman w ka eksplike sa? Paske w pa ka evolye. Paske, ban m di w, pou evolye, fò w ka kesyone, fò w ka modifye. Israël te sòti dan lendepandans avèk vodou. Tande sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Li pa gen vodou lakay li. Li sòti la. Paske m ap vire. Chak peyi goumen ak sa w genyen. M p ap diskite pou tout lemond vodou non. M p ap diskite pou tout lemond vin nan vodou non. Fò manje fò. Lespri, lespri di vodou, lespri de la nature. Ebyen Israël pa gen espri. E pa sa m ap, yo pa pratike menm jan nou pratike l. Chak peyi pratike dye yo nan fason. Pou dayè diskisyon kounye a. Pou dayè, non, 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 vodou ap kite nou wi. Kesyone w. Nou pa nan vodou. Vodou kite nou lontan. Paske nou pa gen. M pa gen ankenn, m gen estime de soi, m gen anpil respè pou ou, pou kwayans ou. Ou konn ki pwoblèm m gen ansanm avè w, linik pwoblèm m gen ansanm avè w, le fè ke ou rejte Bib, non e pa Bib, m pa nan Bib avè w men mwen menm, ou rejte evolisyon syantifik, ou rezime mond lan sur la mystique. Non, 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 non. M rezime pèp mwen. Gason, menm pèp la, wè lè m ap pale, menm lè se pèp ayisyen. Le fè ke, ok, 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 ou rezime pèp ayisyen sou la mistik ke san le vodou, le pèp ayisyen. Jeep li ye tonton! Men li. Men li, all black. All black, all black. Bon jan, bon jan pou ye nan sizyèm avni an. Pou nou fè yon ti konklizyon, paske Wè, sa enpòtan, hein. Deba, m panse ke deba n'ira nulle part. Non, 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 non. Ou tande sa misye di? Misye di li menm, li kwè ke san vodou, pèp ayisyen pa anyen. E pa, men tande, tande, men sa m sot di. Tande, la sosyete, men sa m sot di. San vodou, san vodou, pèp ayisyen pa ka pwodui. M eksplike w. Kisa ayisyen gen ka pwodui ke sa k nan vodou? M eksplike w. Lè w pran yon sandal, tande, tande, lè w, kisa w pwodui blan pa pwodui? Ou wè fè sik lakay w blan e pa li gen sik. Bon li gen pi bon aparèy ou fè sik la pase w. Son sèl bagay, gade, lè w pa parèy. Pou fè sandal, pou fè sik la se ak vodou pou fè l? Pa konprann. Vodou a, lè w pran vodou a, li gon ansanm de branch ladan. Ou wè vodou a se tankou Vodou a konsa, epi li gen branch ladan, li gen branch folklorik la ladan. Pa w. Li gen, li, wi, li gen branch, li gen branch tankou agrikilti a ladan. Beng. Li gen branch, li gen branch atizana ladan. Ba w. Sa vle di, lè w pran vodou a, se yon, se yon, se yon bagay ki kenbe. Men anba l, li gen yon branch edikatif ladan kanmenm. Paske ou wè lè w vin vodouyizan, w ap konnen sa tèl fèy bay. Li gen yon branch mizikal ladan. Li gen yon branch mizikal ladan, li gen tout branch yo ladan. Pou ki ke n pa vann li, ban m di w byen, freo. Kisa w gen w ka vann blan an ke li pa gen lakay li? Chache yon bagay. Anpil. Anpil bagay. San vodou a, ou pa kapab. Ou pap gen anyen pou vann pou ba yo. Atizana. Atizana. Kisa y vann yo? Pa bliye tou. Kisa y vann yo? An pandan w pran 6 mwa pou fè manje blan an la. Blan an la, lè li gen 12 milyon moun pi bay manje, ou panse si l ap pretann ayisyen pou pa bay manje, ou panse pèp ayisyen ap mouri? Menm pandan li gen 12 milyon moun pou li bay manje, li pwodui agrikilti, li pwodui diri. E kòman e ou kote ou jwenn manje? Li pa konprann. Men sa m ap eksplike w, men sa m eksplike w freo, men tande byen. Ok, men li. Pèp la banm di nou bagay ki trè senp. Wè mwen menm ti Manno, m ale. Wè diskisyon an? Ay diskisyon sa, son diskisyon k ap fini a 6 è demen swa. I'm gonna call you back whenever I finish. I'm gonna call you back. Demen a 6 è lapremidi. Pokipe w, mwen menm Ti Manno Prodz, m lage. Zanmi pa m, Bon bagay. Bon bagay Ti Manno. Mesye konkli non. Men cheve w pa fè menm kote. Mesye konkli non. Wè si m pran sa m kenbe la? Wè si m fè sa? W ap wè youn fè goch, youn fè dwat. Sa se vodou a anndan sa nou genyen. Kounye a mwen menm k ap reflechi. M di si m fè, si m fè, ann di egzanp, menm sik blan fè, alòske li fè lakay, li p ap achte pa m nan. Paske pa l la pi cheap, pa l la pi fasil pou achte, pa l la pase nan pi bon laboratwa, paske m pa gen laboratwa. Paske nou menm pa nou yo, yo pral òganik. Paske n pa gen ase kapasite chimik pou n ta fè yo pouse menm jan avè yo, pou n ta likide y menm jan avè yo. Li pral, li pral yon bagay ki kòmsi chimik, li pral yon bagay ki kòmsi, ki natirèl. Kounye a la, li p ap fèt pou tout moun. E aparèy sa li genyen pou l fè l bokou pli fast la, pou l fè l bokou pli nonbre a. Kote ki fè aparèy sa? Kounye a se li menm ki fè l. Kounye a sa w konnen w pral fè. Kounye a lè w pral vin achte aparèy. Ki fè aparèy la vodou? Konprann. M p ap konpare blan ak ayisyen. M ap konpare sa nou genyen. Depi lontan blan an te toujou avanse. Tande, m p ap di nou, m pa di m ap fè konparezon. M di w aparèy sa li gen kòm yon materyèl ke li kapab fè sik la bokou pli nonbre. Li fè a syans pa l. Li fè avèk syans pa l. Men nou menm nou gen syans pa nou tou. Ak ki sèvo li fè l? A sèvo l genyen. E ki ou ba li sèvo a tou? Enben nou genyen, nou itilize l nan fason pa nou. Nou itilize l nan fèy sa, nou konnen fèy sa, si nou pran tèl fèy sa, nou mete de fèy sa ansanm, tande. E pou sa ou pa sòti nan akayik la, ou pa rantre nan revolisyon pa l la tou, ou kapab pwodui bokou plis sik. Ou pa tande sa m ap di w la. Si w vin kòmanse achte machin nan men blan an, sa w konnen l ap fè w? Sa w konnen l ap fè w? Blan an ap toujou kontinye fè kòb avè w. Ann rantre nan sik la. Pa nan de machin. M ap rantre nan sik avè w. Ou rantre nan sik la avè w. Ou di m sik la, pa w la pral òganik. L ap pran patèk tanpri. Pa blan an li pral chimik. M pa menm kwè sik pa nou an ka bon. Pa l la pral bokou pli bon mache ke pa w la paske pa w la òganik. Men blan an li gen tou lè de vèsyon yo. Yonn nan yo toujou menm bagay. Tande, tande, pa bliye blan gen tou lè de vèsyon yo. Li di li gen tou lè de. Non, li pa di, li gen menm. Li gen vèsyon chimik lan, li gen vèsyon òganik lan. Ban m ba w rezon. Lèzetazini, an nou pran egzanp de peyi. An nou pran egzanp. An nou pran egzanp, an nou pran egzanp de peyi. Non, an nou kite egzanp, m ap pale m bay ou nan pwogram. An nou pran egzanp de peyi ke n ap viv la. Lèzetazini gen 320 milyon moun k ap viv ladan. Kòman pou ta ka fè konprann pou Lèzetazini te kapab rete nan tan akayik la? Pou l tann se 9 mwa pou yon bannann bon, pou l tann se kantite tan pou sik la bon pou fè sik lan. Li oblije rantre nan revolisyon endistriyèl pou l kapab gen de materyèl pou l kapab pwodui bokou pli fasil paske kantite moun li gen an, moun sa yo ap mouri avèk grangou sa w ap tann bannann nan pou l bon pou 9 mwa. Li oblije itilize yon materyèl pou bannann nan ka bon bokou pli rapid pou l pa gen pàn bannann. An Ayiti, an 1492, nou te konn fè sik avèk kann d'une manière organique. Men kounye a la, nan 1492, lè Endyen yo Tayinos yo t ap viv an Ayiti, nou pa t gen 1 milyon abitan. Nou an 2020, nou gen anviwon 14 milyon abitan k ap viv nan peyi a. Nou pa kapab rete nan sistèm òganik lan ankò, ou sipoze itilize tou lè 2 sistèm yo pou kapab pwodui, pou ba pitit ou manje e pou kapab jwenn, pou kapab voye a leksteryè. Se sa ke lè Chinwa fè, se sa ke Lèzetazini fè, paske an Chin, gen 1 milya 900 milyon abitan. Kòman kapab fè konprann pou Chinwa ta kapab rete dan lòganik pandansetan li gen 1 milya 900 milyon abitan pou l bay manje, pou l tann yon bannann k ap bon nan 9 mwa? Li oblije rantre, li oblije rantre nan chimik. Tande, tande, kite m fini, m poko ba w mosyon. Chimik lan, maestro, se pa yon pwoblèm li ye non. Se lè k ap bare yo. Tan ap bare yo, fòk timoun yo manje, fòk gen manje chak jou pou ki fèt, li oblije antre nan chimik lan. Tout peyi te nan òganik, wi maestro. Se paske nou pa konprann sa w ap di a, men sa m ap esplike w. Ou poko gen mosyon. Non, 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 non. Tande, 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 tande. Tande, m gon bagay m ap di w, m gon bagay m ap di w, m gon bagay m ap di w, tande. M gon grenn bagay m ap di w, tande, m gon grenn bagay m ap di w. Tande, tande, m gon grenn bagay m ap di w. Matyas, Matyas, m gon grenn bagay m ap di misye. Men sa m ap di w. Peyi pa achte sa yo genyen, y achte sa yo pa genyen. Kèlkeswa peyi nan lemond antye, wè Etazini, chak peyi ap di yo fè yon bagay. Gen peyi y ap di yo fè aliminyòm. Gen, ou wè peyi yo di w gen plis gaz la, se nèg arab yo. W ap wè tout moun nan mande achte gaz. Èske w la? Chak peyi vann sa w genyen. Nan mwen m ap pale w, kisa Ayiti gen li ka vann. Ann di Ayiti pral fè sa. Ki sik Etazini ka achte an Ayiti? Pandansetan Etazini, m ap montre w gen kote k ka ba, gen kote. Tande, tande pito non. Non, m ap vini. Non. Tande. Ann fè sa w di a. M di w ki sik? Ki kantite sik Ayiti ka fè pou l vann Etazini? Li te konn vann li. Lè sa lemond pa t ap tout kote pa t ap pwodui konsa. An men se sa menm tou. Ebyen tande Li vin rantre nan pwodui pou l pa achte ankò. Tande, e pa sa yo fè. E pa sa yo fè, men sa yo fè, men sa yo fè, men sa yo fè. Etazini detwi sa w gen lakay ou, li menm l achte lòt kote li menm pou l vann ou. Paske gon bagay ou pa konprann, Ayiti se yonn nan pi gwo, yonn nan kote ki bay Etazini plis kòb ki genyen. Ak vodou fè sa l fè a. Tande pito non monchè. Chak peyi yon sa w genyen. Lè w ap pale de vodou, ou fè tankou m di w se vodou a pou ki egzanp, èske m ka di Etazini se vodou pou fè l reyisi, sa l konnen de vodou? Men pou ki sa ayisyen m ye? Se menm jan Etazini, kisa l use pou l gran nèg, ou konnen? Kisa w konnen li fè pou li gran nèg? Sa vle di pa gen vodou Etazini menm? Pa gen vodou Etazini menm? Etazini, prezidan ap vini la, li mete men sou Bib la, li di in God we trust. L ap antre nan peyi pou li pral avèk Bib la li. Tande, men sa m ap eksplike w. Sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Non, m ap poze w, m ap poze w yon kesyon, m ap poze w yon kesyon. Avèk Bib la l ale a, sa vle di kisa? Èske sa vle di Non, non, ah non, atann, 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 exactly. Èske sa vle di ke li pa konn vodou pou sa li ban nou Bib la, li mete devan nou? Èske se sa sa vle di? M pa konn Lachin. Ou di pa gen vodou. Non, li pa konn. Yo genyen, nou gen pa nou. Chak misye fòm misik. Misye ap misye ap Non, non, non. Lè Ameriken rive yon kote, non, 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 mesye, gade, lè Ayisyen rive yon kote, yo di w kilti se vodou. Tande, tande. Lè Ayisyen, tande. E pa sa, e pa sa. Tande sa m ap di w. Tande sa m ap di w la. Ameriken, Ameriken ka gen yon lòt bagay lakay yo. Yo di nou se vodou. Yo di nou se vodou, men mizik pa gen non. Yo menm yo gen idantite yo. Chak peyi gen idantite yo. Èske mizik gen non? Èske mizik gen non? Il semblerait ke m pa janm ka konprann ou paske gen lè m pa konnen definisyon vodou. Chak peyi gen idantite yo. Idantite Etazini pa vodou. Kisa li ye? Hein? Labib. M pa nan idantite afè. Ebyen m pa de idantite. Non, tande, tande, rete kote w ye a. Ou pa koyeran. Se pa vre, se pa vre. Wi, yo ban nou. Non, depi nan lajan, idantite, idantite. On prezidan ap monte sou pouvwa, sa w wè yo fè? Idantite peyi a. On prezidan ap monte. Atann, cheri. Idantite peyi a reprezante sou drapo peyi a avèk monè peyi a. Ou tande m? Se pa Bib yo met devan w lan. Depi sa se sa ou konprann. Sa monè a di. Ebyen sa w konprann tou w ap esplike nou la wi. Mèt pale. Ou pa gen lasans enfiz non, se sa w konprann w ap esplike nou la wi. Mèt pale. E pa lasans enfiz ou gen, e pa ou menm ki konprann tout bagay. Lin deba m poko konprann. Non, men ou pa konprann li. Men ok, men m ap met sa m poze w sèl kesyon. Ou di m Lèzetazini detwi pwodwi w la, li menm pou l vann ou. M di w aksyon sa l fè la, èske se vodou li itilize? Li itilize fòs li genyen lakay li. Ki fòs li itilize? Zam, konesans. Fòs fizik, konesans. Ok, la nou rete nan syantifik. La nou rete nan syantifik. Gay, nou rete nan syantifik. Wi, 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 wi. Gay, nou nan syantifik. Wi, wi, nou ladan. Nou ladan. Nou ladan. Avèk evolisyon endistriyèl li, pou l pwodui, pou l vann ou pwodui. Epi li detwi paw la fizikman palan. Bondye pa ka pa pou nou. An deyò de vodou. Sa se Bondye ki di ke Sa vle di evolisyon peyi a depan de syantifik. Nèg yo pote yon bib ba w. Enben ou di m, enben se yo ki konsa. Men se sa yo ba w nan bib la. Men se sa yo ba w nan bib la. Toujou. Jiska prezan nou nan syantifik. Sa vle di evolisyon peyi a depan de syantifik. Wi. Pou Etazini, ya, ya. Menm lè Christophe Colomb, nèg sa yo, tande, tande, tande. Christophe Colomb desann avèk sa. Kesyon m ap poze w, si Cristiano Ronaldo. Ou tiye ou nan li. Poukisa fizikman palan nou pa batay? La gon batay fizik. On kesyon m ap poze w kounya. On kesyon m ap poze w. On kesyon m ap poze w. On kesyon m ap poze w. Poukisa w pa tande? Vodou a li idantifyab. Ou pa ka idantifye sou kwayans. Men ou menm ou di Lèzetazini desann nan peyi a, fizikman palan li detwi pwodwi w yo. Epi li avèk may li, entèlijans avèk fòs li, avèk fòs fizik li. Li detwi paw la, epi li menm, li fè sik la, li ba w sik la. Tande, tande, kisa k fè peyi sa rich? Vodou oubyen syantifik? Syantifik li te gen lakay li fè l rich. Syantifik fè l rich. Mwen Kisa m te di Gary? Non, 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 non. Tande, rete ou pa gen emosyon. Kisa m te di w nan deba? M di w poko janm wè yon peyi rich. Ak vodou se pa syantifik ki pwodui pou l rich. Ok, men sa m ap di w. Rete la. An 1518, Au profit de l'esclavage. Ayiti te youn nan pi gran peyi eksplwatatè de la canne à sucre et du café et du cacao. Espanyòl yo, pèp ewopeyen yo ki te gen levanjil nan men yo ki t ap ba w li, se yo ki ba w li konsa yo ba w li. E se, aprann byen, aprann byen se sèl sa. Richès ou gen lakay ou, si kite w konsa, w ap twò rich, twòp pou yo fizikman palan li detwi w. Tande, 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 tande. Èske se vodou Christophe? Tande non. Èske w fini? Kòman m ka fè Èske w fini? Èske w fini? Ou fini, èske w fini? Vodou a, Se yon fòs li ye, se yon pati. M pa di moun pa bay. Se jan yo bay. Wè, enben ok. Si se la deba a ye, pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm, levanjil pa gen okenn pwoblèm. Pa gen youn nan nou ka pwouve non. Se sa ki fè m di avèk yon bagay moun ki t ap ekri yo ekri byen. Yo di obeyi kwè. Malè a moun nan ka retire ni ki ap ajoute. Sa vle di, menm sa ki la ou pa konprann nan Bib la, yo di w pran jan l ye a. Fò pa gen kesyon nan. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, vini bay la, vini bay la. M dakò avè w wi. Men tann mwen, tann mwen, tann mwen. Èske w pa wè se twò eklere ki fè abitan pa vle ret la andeyò ankò pou yo sèkle, pou yo pwodui? Yo vle ret lavil. Lavil gen tè? Pa gen angrè, pa gen dlo. Leta, leta fèb. Leta fèb. Angrè, angrè se achte pou achte l wi. Kiyès ki fè l? Antouka, mèsi tout moun, tout moun YouTube, abòne avèk paj la, se yon bèl diskisyon. Dezyèm vèsyon ap vini very soon. All Star Barbershop, 652 nan 6èm Avenue. M pa ka fin montre nou tout bagay nan sèl vèsyon an, dezyèm vèsyon ap tounen.